Bonjou, bonswa e tout zanmi e fanatik Mister Dave Show 509. Jodi a ki se dimanch, nou konnen dimanch ki se 8 jen, 8 jen 2025. Se avèk anpil plèzi pou nou kapab rejwenn tout konpatriyòt, frè, zanmi, sè ayisyen nou yo ki ap viv an Repiblik Dominikèn, poukwa pa dan tout lemond. Jodi a, live nou an baze sou yon sijè. Anvan nou bay sijè an, nou ap tann moun yo moute epi n ap tann envite espesyal nou pou jodi a ki se Patrick. Dakò Ricardo, byenveni sou Mister Dave Show 509. Jodi a nou gon sijè ki vrèman enpòtan, nou pral pale de sitiyasyon konpatriyòt frè nou ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Aprè kèlke minit, nou pral deja kòmanse. Premyeman, nou pral demare avèk Mesye Patrick Jean Baptiste ki avèk nou jodi a. Ok, ta byen. Ok, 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 yes, yes, yes. Nou kapab demare, Mesye Dave, kanpe mizik la pou nou, silvouplè. E pou nou kapab demare avèk sa yo rele sitiyasyon des Haïtiens en République Dominicaine. E istwa a montre nou byen, nou konnen kisa ki rele yon sitiyasyon, e lè ke w ap andire yon pwoblèm kèlkonk, tou sa. Ebyen, pou rive pre e pou ale pi lwen, e jodi a nou pral eksplike w e istwa esklav yo a Sendomeng, le 21, 22 out 1791, e m kapab di w de 1789, 1790, te genyen 450 000 esklav, e 6000 esklav. Ebyen, lòske ou te rive nan sitiyasyon sa a dirèkteman de 1789, 90 a 91, ou pral wè kote esklav yo t ap viv nan yon sitiyasyon ke yo santi ke yo pa t kapab sipòte e nan sitiyasyon sa ankò, kisa yo te oblije fè, nou pral pale w ki estrateji ke yo te anplwaye pou yo te kapab sòti nan sitiyasyon sa. DJ Ricardo, ban nou mizik e DG pa nou, ban nou mizik DG pa nou, avan nou kòmanse. E Mister Dave. Non. E se jan ke e, non, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen jis t ap pataje live la. Mwen t ap pataje live la, mwen t ap pataje live la. Ok, bravo, bravo, bravo. E pou nou wè, Mister Dave, e nou pral defini pou ou sa yo rele yon esklav. Paske pou mwen menm, an 1700, lè w pran de 1789, 90, 91, jiskaske w rive an 93, ki te jwenn la révolte générale des esclaves et la révolution des esclaves à Saint-Domingue. E pou mwen menm, m kapab di, e lè m pran defini yon esklav, on dit que dans l'histoire, un esclave, c'est une personne non libre. Pou mwen menm dirèkteman, nan sitiyasyon ke n ap andire an Repiblik Dominikèn la dirèkteman, m kapab di la, e nou son esklav, premyèman mantal, e son esklav modèn osi. E paske yon kote ou pa gen aksè pou sòti, pou al travay, ou pa gen aksè pou lwe kay, ou pa gen aksè pou achte nan kòlmado, ou pa gen aksè pou sòti la rive la al pran ti plezi, la m kapab di menm lè ke ou pa nan prizon an, menm lè ke ou pa nan chèn nan, m kapab di sa son esklav modèn. Ann ale, Mister Dave, ban nou yon ti mizik, silvouplè. Egzakteman, egzakteman, e jan w di l la, e anpil moun toujou ap. Ebyen, ou pral vin gade pou wè de sa yo rele, lorsqu'on parle de la révolte des esclaves à Saint-Domingue, et, hola, lorsqu'on parle de la révolution des esclaves à Saint-Domingue, on dit que la révolte des esclaves à Saint-Domingue, et entre 1789 et 1790, et la traite de négriers à Saint-Domingue connaît ses plus belles années Il n'y a kont alò de 450 000 e 600 000 esklav. Mistè Dave? Wi, nou la, n ap tande. N ap vanse. Ok. De 400 000 a 600 000 esklav e a Sendomeng. Ebyen, a Sendomeng, ki estrateji ke nèg yo te gentan anplwaye pou yo te kapab sòti nan sitiyasyon sa a? Paske lòske ou pale de istwa Sendomeng, istwa Sendomeng la, m kapab di w, esklav modèn sa ke nou ladan l deja a, a Sendomeng, e te genyen 3 tip desklav a Sendomeng. Te genyen 3 tip desklav a Sendomeng. Ebyen, jiskaprezan, ou toujou jwenn tip desklav sa yo toujou a Sendomeng. A Sendomeng, 3 tip desklav ki te gen a Sendomeng yo, Mistè Dave, te gen esklav a talan, te gen esklav a talan. Esklav a talan yo, ce sont des esclaves qui possèdent des métiers. Egzanp, ou te pran medsen fèy, ou te pran bòf chapant, ou te pran bòf òfèv, ou te pran dot e dot e dot. Sa vle di moun sa yo te gen metye nan yo, men yo te nan esklavaj se vre, men yo te gen metye nan men yo. Sa fè yo pral defini pou ou, a Sendomeng, te genyen 3 tip desklav. Esklav a talan, esklav domestik e esklav dè chan. Èske nou la, Mistè Dave? Wi, nou la, nou la, nou la. Ok. Esklav domestik la, m kapab di w, ce sont des servantes et serviteurs. Tout moun gentan konnen sa ki rele domestik. Esklav sa yo, se dè esklav ki t ap travay lakay madanm, kay madanm, kay mesye, jis yo te ka jwenn yon pen kotidyen. Sa yo, yo te rele yo esklav domestik. Esklav dè chan yo, m kapab di, ce sont des esclaves qui travaillaient matin au soir, même dans les heures avancées. Sa vle di esklav sa yo, ce sont des esclaves yo te pi maltrete yo, yo te pi meprize yo, yo te pi imilye yo a Sendomeng. Ebyen, ann pran egzanp de nou menm. Nou menm lè Ayisyen, an nou mete tèt nou e kòm yon esklav dè chan, kòm esklav dè chan. Paske lè w ap pran egzanp trè klè, ou gade pou wè se nou menm k ap, se nou menm ki nan basoul la, se nou menm ki nan jaden an, se nou menm ki nan konstriksyon an, se nou menm ki nan tout vye djòb sal yo a Sendomeng, e se nou menm ki travay, nou enfatigab, e ou pral gade pou wè dirèkteman, se nou menm tou ki pi maltrete e ki pi meprize a Sendomeng. Ok, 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 ok. E Mèt Patrick, e nou kontan pou nou kontan pou e rale a ke ou fè a, nou pral pote yon ti pwesizyon tou piti. Nou pral pote yon ti presizyon tou piti, apre sa pou nou kapab bay Ricardo, bay yon pwendvi pou nou kapab vanse. Wi, n ap vanse, zanmi oditè, oditris, avèk sijè nou jodi a, ki se tout Ayisyen konekte, nou ap pale de sitiyasyon Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, espesyalman nou genyen Mesye Patrick Jean Baptiste ki ap ban nou plis detay, e n ap pran plis envite jodi a, ou menm ki anba live la, ou ta vle moute, ou mèt voye demand lan, nou pa gen pwoblèm, n ap asèpte w, sèlman nou gen yon sijè ki trè trè trèman enpòtan pou nou, estrèman enpòtan pou nou, nou ap pale de sitiyasyon ayisyen an Repiblik Dominikèn, poukwa pa istwa ayisyen an Repiblik Dominikèn, e nou gen pou nou fè yon ti rale tou sou ti sitiyasyon peyi nou, kisa ki mete nou la, kijan nou fè la, eben nou pral jwenn tout sa yo nan emisyon nou pou jodi a. E frè Jean René, ou mèt voye demand lan ban nou, n ap aksepte l. Epi w ap ka monte frè Jean René, w ap ka monte e frè Yvon Gonzalez, ou mèt voye demand lan pou nou. Depi ke ou gen 1000 abòne, w ap ka monte. W ap ka monte, men si w pa gen 1000 abòne, ou p ap ka monte nan live la. W ap ka swiv ansanm avèk nou, men w p ap ka monte. Men pou w ka monte nan live la, fò w ta gen plis de 1000 abòne. Men ke chak moun ki anba live la tou abòne avèk zanmi w lan, pataje ansanm avè l tou, pou nou kapab ede yo avanse avèk abòne pa yo. E n ap mande moun yo tou fon ti frape ekran paske enpòtans ki genyen lè w tapote lè w nan live la, sa fè ke TikTok pataje live la bay plis moun konsa pou nou kapab e konekte. Tank nou gen plis moun, nou panse ke l ap plis enpòtan pou nou, mesaj nou yo ap rive pi lwen. Wi, nou ap pale jodi a, zanmi oditè. E, zanmi m, desann volim nan pou nou, desann volim nan. N ap pale jodi a de yon sijè ki trè estrèman enpòtan, jan e Mèt Patrick deja kòmanse fè rale a deja. E esklav, nou ap pale premyeman sou esklavajis. Kisa ki yon esklav? Lontan, nou kapab wè istwa rakonte nou, nou te anchene. Yo te mete chenn nan pye nou, chenn nan men nou. Nou te esklav. Vrèman vre, Fransè yo te mennen nou kote yo vle. Yo te fè nou sa yo vle. Men jounen jodi a, nou pa nan sistèm esklavajis sa ankò. Se sa k fè, anpil Ayisyen, lè w di yo yo se esklav, yo pa dakò pou yo admèt yo esklav. Anben, esklavajis la, li antre nan plizyè domèn nan kilti nou, Ayisyen, ki fè peyi nou rive nan eta ke li ye a, ki fè ke nou ap pase mizè lakay vwazen, ki fè vwazen ap maltrete nou. Nou gon sijè ki estrèman enpòtan nou gen pou nou touche nan emisyon nou pou jodi a, ki se lajenès ayisyèn. Youn nan bagay ki koz ke nou ap soufri lè Ayisyen Sendomeng, se paske nou pa pran angajman nou. Se paske nou pa angaje nou nan politik peyi nou. Paske sèjousi, yo fè nou kwè tout moun ki antre nan politik, se son dèzòm ki enkapab, nou, lè nou di enkapab, dèzòm ki enserye, ki pa serye, ki pa gen karaktè, ki san karaktè. E sa k fè n ap wè, nan tout istwa m ap swiv, depi lè mwen menm, mwen p ap pale de istwa pase, m ap pale depi ke mwen menm mwen egziste sou ti bout tè sa. Se toujou de granmoun mwen wè ki ap dirije nou, ki ap mennen nou nan move chemen. Nou ta di, nou gen de nèg ki aje de 40, 50, 60 ane k ap mennen nou. Gade yon premye minis nou te genyen, ki se te Ariel Henry. N ap wè nou soti nan Ariel Henry, yo mennen nou nan yon Garry Conille. Nou sot, tout nèg yo pote ban nou yo, se son de nèg ki fin manje, k ap konte jou lanmò yo, yo pa wè peyi, yo pa wè jenès. E sa k fè mwen wè li enpòtan jodi a pou nou kapab kòmanse emisyon sa, pou nou pale e pou nou motive lajenès, pou lajenès kapab enplike yo nan politik peyi yo. Se yon bagay ki estrèman enpòtan. Si la Repiblik Dominikèn kapab ap trete nou nan fason ke y ap trete nou la, si yo kapab ap imilye nou nan fason ke y ap imilye nou la, se paske nou, lajenès, nou pa pran reskonsabilite nou. Eben, se pou rezon sa, jodi a, nou vin pale avèk lajenès, non sèlman e nou ap di yo kisa listwa, ki kote nou soti, ki fè nou rive la, epi tou nou vle motive jenès la pou yo kapab pran angajman yo pou nou soti nan sa ke nou ye la. Nou kapab wè l, Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, nou pa gen pèsonn. Valè frè nou ki mouri, valè sè nou ki mouri, kiyès ki pale pou nou? Kiyès ki di sa pa dwe fèt? Ki moun dwazimen ki pale pou nou? Hum? Èske sa ki rive nou, frè nou, sè nou yo ki mouri yo, èske yo pa mouri pou tèt yo? Yo mouri. Èske y ap tounen ankò? Yo p ap tounen ankò. Lajenès, li lè pou nou pran reskonsablite nou. Yo fè nou kwè se moun ki gen lajan ki antre nan politik, se moun ki filozòf ki antre nan politik. Non pa ditou. Moun ki antre nan politik, se moun ki gen yon mantalite de reskonsab. Konprann? Yon moun ki konn kèske vle di lè li reskonsab, lè li gen yon pèp devan l ke l ap dirije. Eben, se sa, jodi a, nou vin wè ansanm avèk ou. Eben, nou pral pase avèk lòt zanmi nou, nou pa konnen si li ap plase kèlke mo. Ricardo, si w la, w a fè nou sin. E mwen salye nou ankò, mwen salye nou chak ki sou platfòm nan. E bon, mwen vrèman apresye sijè sa e ke nou vin debat la, se yon bèl sijè. E mwen menm, mwen poko ap di anyen, m ap swiv toujou. E nou mèt kontinye e elaji tèm nan. Apre sa, pandan m ap swiv, Si m wè kèk ti elajisman m ka fè, m a fè l. E nou mèt kontinye. E bon travay. Dakò, dakò zanmi m, dakò zanmi m, rete avè w. Dakò, dakò, dakò. N ap mande moun yo tapote, pataje, tapote, pataje live la, tapote l, pataje l, tapote l, pataje l, pou nou kapab, tapote l, pataje l, pou nou kapab vanse, tapote, pataje. Ou menm ki poko gen 1000 abòne pou kapab moute nan live la, rete anba live la, n ap abòne ansanm avè w. Chak moun ki moute ap abòne ansanm avè w. Konsa pou w kapab gen sifi abòne pou kapab moute dimanch pwochèn nan live la. N ap mande moun k ap swiv nou sou YouTube yo, abòne avèk chanèl YouTube la, ki se Mister Dave Show 509. Abòne avèk chanèl YouTube la e pou kapab ede nou grandi chanèl YouTube la. Mezanmi tape ekran nou, tape ekran nou, tape ekran nou. Menm jan m ap fè l, m ap tape l, tape l, tape l la, tape ekran nou tou. Jan m ap fè la, tape ekran nou, tape ekran nou, tape ekran nou. Mesye Ricardo, tape ekran, Mesye Ricardo. Mesye Gonzalez, tape ekran. Mesye Samuel, tape ekran. Tape ekran nou, tape ekran nou, l ap enpòtan. Tape ekran nou, tape ekran nou. E n ap mande a chak moun ki moute nan live la, li enpòtan pou abòne avèk chak moun ki anlè live la, ki anba live la, yon fason ke pou moun yo kapab gen kapasite pou yo toujou patisipe nan live yo ke n ap fè a. Paske nou konnen, menm ki nou ap pale, n ap pale sa ki enpòtan vrèman vre, nou konnen gen moun, grenn abòne a, li enpòtan pou yo, pou paj yo a kapab grandi. Depi ou moute, abòne avèk moun ki anlè yo, moun ki anlè yo abòne ak moun anba yo, moun anba yo abòne ak moun anlè yo, tapote, tapote live la, yon fason ke pou nou kapab konekte avèk plis moun. Nou di w byenveni nan show a, Mesye Gonzalez, nou di byenveni avèk Exante Joseph. E jodi a nou gen yon sijè ki trè enpòtan, nou panse si nou te anba live la depi o kòmansman, nou kapab tande sijè nou genyen, nou ap pale de jodi a, de lavi ayisyen an Repiblik Dominikèn, poukwa pa lavi ayisyen dan tout lemond. Wi, bon, e mwen salye nou tout nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E mwen tande deba yo, mwen tande tout bagay, Mistè Patrick, tout bagay anfòm. Gason pa m, nèg lakay, ap fè bon travay e nou konnen tèm sa se yon tèm nou toujou ladan l, esklav, ke nou pap janm sòti nan esklav, e nou menm pèp ayisyen, yo toujou itilize nou kòm yon esklav benevòl. Menm lè yo peye nou yon ti salè pou sa nou fè, men Yo konsidere nou kòm yon esklav. M espere nou toujou, si gen sou tèm nan, travay, epi tou kenpòt ti aranjisman, kenpòt ti bagay mwen ka di ankò, mwen ka pale. Apre sa, nou mèt kontinye. Ebyen dakò, mèsi mesye Gonzalez, nou kontan pou nou gen yo nan show a avèk nou jodi a. Pa bliye show sa nap lap fèt chak dimanch toujou nan menm lè a e show sa ap pase sou sou chanèl YouTube tou, nou gen chanèl YouTube ki se Mister Dave show 509. Mister Dave Show 509 e sou TikTok nou se Mister Dave Show 509. Ebyen Mesye Gonzalez nou deja pral abòne ansanm avèk ou yon fason ke pou ou pa rate show a. Ok ok pa gen pwoblèm tout afè nòmal. Nap vanse Mèt Patrick nap vanse. Ann frape ekran pap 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 pap. E Ricardo abòne a Gonzales, Gonzales abòne a Ricardo. E abòne avèk Patrick si nou poko genyenl, abòne ansanm avèk li, yon fason pou nou tout kapab toujou rete konekte. Mwen gentan abòne ansanm avèl depi anvan l te moute a. Se byen sa, se byen sa, se byen sa. N ap mande moun ki anba yo, abòne avèk moun ki sou ekran yo. Moun ki anba yo, pase abòne avèk moun ki sou ekran yo, e moun ki sou ekran yo, moun k anba ki poko gen 1000 abòne pou yo kapab moute, n ap pase pran yo anba kote yo ye a pou dimanch pwochen pou yo kapab gen sifi abòne pou yo patisipe nan live la. Tout Ayisyen konekte se tit show nou pou apremidi a, tout Ayisyen konekte. E nou gen sijè ki estrèman enpòtan, lavi Ayisyen nan Sendomeng. Nou vle motive jenès la jodi a, motive jenès ayisyen an pou nou kapab e motive jenès la pou nou retire mit sa nan tèt chak jèn ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap viv an Ayiti, ki ap viv atravè lemond. Lajenès, li lè li tan pou nou kapab antre nan politik peyi nou, pou nou kapab mete nou a la dispozisyon pou nou kapab defann peyi nou. Paske, si Desalin, si Desalin te fè menm jan avèk nou, li pa t dakò pran yon pozisyon li konnen ki ka koute lavi l pou l kapab batay pou nou gen ti bout tè sa k rele Ayiti a, jounen jodi a nou pa t ap egziste. N ap wè malgre vye granmoun nou genyen k ap dirije peyi nou yo, yo pa respekte travay Desalin te fè a. Gen nasyon ki toujou gen nou respè atravè travay Desalin te fè a, paske Desalin non sèlman, li pa t non sèlman mete, li pa t non sèlman libere pèp ayisyen, apre l fin libere pèp ayisyen, li te al ede anpil lòt nasyon pou yo kapab jwenn libète yo tou. Se sa k fè nou menm, kòm jèn, jèn ki nan ventèn, ki nan trantèn, li enpòtan pou nou kapab antre nan politik peyi nou, pou n di non, depi m piti, gon sèl sistèm k ap fini avèk peyi a, se sa ki fè ke nou kapab wè nou ap pase inapèsi nan je dominiken. Si lakay te bon, se pa konsa yo t ap wè nou. Si yo kapab wè nou yon fason diferan avèk yo, se paske lakay yo genyen wout, lakay yo gen elektrisite, lakay yo moun p ap mouri grangou, lakay yo genyen dlo pòtab, lakay yo genyen lopital. Anben se rezon sa ki koz ki fè yo ap imilye nou, paske lakay pa nou pa gen bagay sa yo. Men pou lakay pa nou kapab gen bagay sa yo, nou dwe gen yon lidè, yon lidè ki reskonsab, yon lidè ki angaje l, yon lidè k ap goumen pou pèp li. Menm jan nou kapab pran egzanp, nou kapab pran egzanp avèk prezidan Venezyela, Maduro. Nou kapab pran egzanp avèk prezidan Boukina Faso a, Ibrahim Traoré. Ban m di nou, chak moun ki pran desizyon pou defann peyi w, w ap toujou jwenn de opozisyon ki kanpe. Souti oksidan, yo p ap dakò pou nou ka pou w kapab soti nan sa w ye a. Paske imedyatman peyi a nan kriz, l ap toujou nan avantay yo, l ap toujou enpòtan pou yo, paske se la yo menm yo fè richès yo. Men jodi a, objektif nou, objektif emisyon sa a, se pou n kapab motive chak grenn Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn espesyalman, pou nou kapab pran responsabilite nou. Pou n kapab pran responsabilite nou. Paske mwen menm kòm etan jèn, m ap travay anpil, anpil, anpil. Yo fè nou konnen, fòk ou te soti nan gran fanmi, fòk ou se yon filozofi, fòk ou se yon filozòf, fòk ou kapab vwayaje atravè lemonn pou kapab devni yon bagay nan peyi sa. Non pa ditou. Si lajenès nou vle, nou mete tèt nou ansanm, menm jan senbòl drapo nou di linyon fè lafòs. Sa yon sèl moun pa ka fèt, si mwen menm, Mèt Patrick, Ricardo, Gonzalez, nou tout nou mete tèt nou ansanm, nou ka fè anpil bagay pou jenès ayisyen an nan yon fiti. Sara, nou salye Sara, nou salye Sara. E monte anba live la Sara, e Sara, epi ou kapab pataje l, epi pa bliye moun yo ki sou live la, tape ekran nou, tape ekran nou, kote ke nou pral kontinye pou nou avèk premye revòlt lè Mistè Dave fini. Nou pral kòmanse pou ou avèk kòman esklav yo te fè premye revòlt yo a Sendomeng e kòman yo te fè jwenn liberasyon yo tou, e nou menm nou pral eksplike w ki estrateji ou kapab anplwaye pou w ka sòti nan sitiyasyon ke nou ye a Sendomeng jounen jodi a. Ke chak moun ki anba live la, abòne l, pataje l, tapote l pou nou, peze ekran nou, e pou nou pa pèdi. Ebyen dakò mèt Patrick, n ap vanse, n ap vanse, n ap vanse, n ap mande moun yo pataje live la, pataje live la, e frape ekran yon fason pou TikTok kapab voye live la bay plis moun. E nou pa konnen lòt moun yo.